Bonjou, bonswa tout moun. Jodi a se Panse Pozitif ki antre lakay ou. Depi w tande Panse Pozitif antre lakay ou, se rale ti chèz ba w pou w kapab vin pran konsèy, pou w kapab vin chanje lavi w. Jodi a, nou pote 7 prensip ki nan vi a ou dwe konnen pou w kapab viv meyè. 7 prensip nan vi a pou w kapab viv pi byen, pou w kapab viv ak kè kontan, pou w kapab regle tout sa w gen pou regle nan vi a. Men se sa k fè nou bay tèt nou misyon pou n travay pou ou menm. Donk, pandan n ap travay pou ou, ou menm travay pou nou tou. Jis abòne w avèk chanèl la e ke klike sou ti klòch notifikasyon an pou w kapab toujou jwenn videyo panse pozitif yo sou chanèl Locha Ben Johnson nan. Donk, n ap pran yon ti poz, n ap tounen touswit. Byenvini sou chanèl la, ou menm ki fèk branche, ki fèk vini sou chanèl la, ki poko abòne, ki poko vini nan fanmi Ben Johnson Locha, nou mande w fè sa kounya la. Jis klike sou ti bouton wouj la ki se abòne oubyen subscribe, epi klike sou ti klòch la pou w kapab toujou rete konekte ansanm avèk nou pou chak videyo nou lage pou w kapab jwenn li. Donk, jan nou te anonse w li a, nou pote 7 prensip ki nan vi a ou dwe konnen, ou dwe aprann viv avèk yo pou w kapab viv pi byen, pou w kapab viv meyè. Donk, n ap kòmanse konsa. Nimewo 1. Nimewo 1 an di konsa, pa janm kite sa ki te rive w nan pase w de mal pou afekte prezan w. Pa janm kite sa ki te rive w nan pase w de mal ki pou afekte prezan w. Toujou panse ke sa w ap viv nan moman an se li ki enpòtan. Ok? Moman w ap viv kounya se li menm ki enpòtan, se li ki primòdyal. Ok? Sa ki te pase a gentan pase. Se nan prezan pou korije tout sa ou gen pou korije. Pandan ke sa ki te fèt nan pase w yo, ou jis aprann de yo menm pou prezan ou kapab gen yon prezan pi byen, yon prezan ki meyè. Nimewo 2, pa janm, pa janm tankou bay sa moun panse enpòtans. Ok? Sa moun panse de ou tou, pa janm tankou bay sa yon enpòtans, bagay sa yo pa gade w. Ok? Chak moun gen vi pa yo, chak moun ap regle zafè pa yo. Gen moun ki vini, se pou yo kapab swiv ou menm. Sa vle di ke yo pèdi tout tan yo nan ou menm, pandan ke yo menm yo pa regle anyen. Paske vi yo se konsa l trase. Donk ou menm, pandan moun sa yo kanpe, y ap tande w, ok, yo kanpe, y ap swiv ou, ok, pou yo pale w mal, pou yo di w de bagay ki ka fè w mal, donk ou menm, se kontinye viv. Bagay sa y ap di yo pa gade w, ok. Pa gen mo ki pou yo di, ki pou dekouraje w sou chimen siksè w. Bagay moun pa gade w. Se kontinye viv, se ou menm, se tèt ou, enben se ou menm ki konn kisa w al fè ak tèt ou, se ou menm ki konn kijan w ap viv ak tèt ou. Nimewo 3, toujou bay tan an chans pou jwenn chans pou kapab regle tout sa ke ou genyen pou regle. Ok, paske le tan geri tout bagay. Ok, yon bagay te gen dwa rive w nan pase w, enben avèk le tan l ap geri. Sa p ap janm rete konsa. Ok, se sa pou w konnen nan lavi a, se prensip sa pou w bay tèt ou. Pa kite, jan m te di a, pase w kondane prezan w. Ok, tan geri tout bagay, enben sa k te ret nan, sa k te fèt nan pase a p ap janm rete tout tan konsa. Enben l ap chanje. Le tan geri tou, enben bay tan avèk tan pou w kapab regle sa w gen pou regle pou w kapab avanse nan lavi w. Nimewo 4. Nimewo 4 la, pa gen moun ki kapab deside de bonè w apre ou menm. Pèsòn pa ka deside de bonè w apre ou menm. Donk, ni bonè w, ni malè w depann de ou menm. Moun ap di sou ou, ou ba yo enpòtans, sa se ou menm. Lè chen ap jape, sa w dwe konnen. Lè chen ap jape dèyè w, pa chita voye wòch dèyè chen. Ok? Pandan l ap jape a ou menm, swiv wout ou. Pandan l ap jape, swiv wout ou. Men si w rete pandan l ap jape a, epi ou ret nan pran wòch atè pou voye dèyè l, ebyen w ap rete ansanm avè l tou. Ou p ap avanse. Depi chen ap jape, mache al fè wout ou. Chen nan wout li, ou nan wout ou. Sa se nimewo 4 la, ti konsèy sa m pote pou ou. Nimewo 5, pi enpòtan nan bagay ke m vle fè w konnen jodi a. Nimewo 5 la, se pa janm konpare vi w a vi lòt moun. Gen anpil nan nou ki konsa. Nou renmen konpare vi nou a vi lòt moun, konpare tèt nou a tèt lòt moun. Paske nou wè tèl nan yon nivo e ke nou menm nou pa la, nou di tèt nou, waw, m ta renmen la tou. Non, men. Sa se vi pa l, se pa vi pa w la. Donk, tann tan pa w la, tann tou pa w la. Vi pa w pa vi pa l. Nou toulède nan lavi a, nou toulède nan wout la. Men, nou pa pral menm kote. Li ka rive anvan w. Ou ka rive apre, men nou toulède ap rive. Vi pa l pa vi pa w. Donk, chache vi pa w. Nimewo 6, sispann panse twòp. Ok? Koz, paske ou p ap janm ka gen repons a tout bagay. Sispann panse twòp, paske ou p ap janm ka gen repons ak tout bagay. Ok? Donk, regle sa w pou regle. Met tèt ou byen, toujou panse pozitif pou kapab rive kote w dwe rive. Nimewo 7, toujou gade souri w. Toujou, toujou gade souri w. Pa janm kite moun remake pwoblèm sou vizaj ou. A chak fwa ou kite yo remake pwoblèm sou vizaj ou, enben, ou toujou di tèt ou kèt menn, m vle bay lavi a vag, m vle sispann viv, mwen vle dekouraje. Donk, se pa enpòtan sa. Toujou gade souri w, toujou gade aparans ou. Ok? Menm ke lavi a ap malmennen w, toujou rete pozitif. Chak moun gen pwoblèm pa yo. Chak moun gen yon moman difisil y ap konfwonte. Moun nan gen dwa gen lajan. Li plen lajan, tout bagay redwi avèk lajan sèt. Men li gen yon maladi, si l te wè ke lajan l te ka geri l, li t ap fè l. Men sa pèmèt ke l pa ka gen kè kontan. Donk, ou menm ou gen sante, ou ka travay, bay tèt ou chans pou w toujou rete souriyan. Donk, se te Ben Johnson Locha, panse pozitif. Mèsi.